Darline, m swete Johnny ap fè manti. Paske ou te pwomèt mwen ke se Johnny ki premye mennaj ou. Kounya, m rete pou m met tout mistè sa yo oklè. E gon lide m ki di m tou, sanble se avèk Johnny Darline te ye yè nan bar la. Love pitit gason m, nou plen bagay pou n pale wi. Non, mwen pa gen anyen pou m pale avè w pou la. Oh, ou pa rele m manman ankò? Bye Pola, mwen gen bagay enpòtan pou m al regle nan sibèkafe a. Lovens m vrèman dezole, men tanpri fò n pale wi. Senyè, m vrèman dezole. M ap mande w padon. Johnny fè m twòp mal. M pa t dwe al nan bar avè l. Men se jis m pa vle Lovens fache avè m. Paske m pa vle si Lovens ta aprann ke se pa Johnny ki te pran vijinite m pou l kite m akoz sa. M swete Johnny kenbe pwomès li. Paske sinon, mwen ap fouti Jezi. Li vizite UH la tou, pa vre? Kisa manman? Ou tande m, reponn mwen cheri. Wi manman, li jwenn yon bous medsin pou UH. Men kòman w fè konn sa manman? M te tande lè w t ap pale yè swa pou kont ou an wi, avan w te dòmi an. W ap espyone m kounya manman? Si w t ap tande tout sa m t ap di yo, sa vle di. Wi Darline, m te tande. E di m non, poukisa w t al nan bar ansanm avèk Johnny an la? Bon, dirèk, tout bagay prèske good la wi. Gason m, m tèlman vin renmen w, s on bagay ki grav. Li di m pou kounya, li pa gen mennaj non dirèk. An, e sa k fè m santi men m lou konsa depi maten an? Se fanm nan ki te gentan deplamen m. Men, sèl bagay Lovens, depi m kwaze avèk èks madanm mwen, mwen santi m tris. Mwen santi m koupab dèske nou pa ansanm ankò. M santi se fòt mwen. E si Bondye ta ba w yon chans pou w retounen ansanm avè l, ou t ap pran l? Mwen t ap retounen avè l san ezite, Lovens. Paske se mwen ki rann li konsa. M twonpe l twòp. Lè mwen te fèk marye ansanm avè l, li te nòmal. Li pa t janm fè anyen ki dwòl, anyen m te ka repwoche l. Lovens, ou sonje m te pran nimewo famasyèn nan? Ebyen, plan mache. Plan kondwi m tou dwat. Li fè m jwenn nimewo madan Dirèk la tou wi. Wi, ou te di m sa deja wi Wenderson. O, enhen. Ou panse madan Dirèk la nan travay? M poko janm rankontre l non. Li s on bèl ti fanm? Wi, bèl ti grenn fanm wi Dirèk la gen nan men l lan. Men, sa di anpil wi Lovens. Humm. Pou m ap chache fanm pou nèg la, poutan mwen menm, humm, m pa gen okenn ti grenn nan men m. Tout sa w vle freo, il suffit que yo retounen. Manman m fè w konfyans, men m pap ka di w anyen pou kounya. Di m rezon an non Darline, paske pi devan l ka twò ta. Ou soti ak Johnny epi m di w sa k fè w soti avè l, ou di m se pou fanmi an, men ki rapò Johnny gen a bonè fanmi an? Darline, pa kite m di papa w sa tande, di m laverite a. M konnen w pap di sa manman, men se vrèman domaj m pap ka di w anyen sou sijè sa manman. Madanm, se mwen k pou ta di w, dam sa se li k mari m. Li se pitit mwen. Depi lè sik la lage vye malere a atè a, se Dàn ki konn pou bouch nou te fann. Dàn pa move moun ditou non. Sèl lè l fè m pale anndan kay la, se sèlman lè l pa gen anyen nan vant li. E ras la wi pitit, pa pale konsa l te ye wi. Atout wè l malad la yon ti mamit diri pa t fè l pè. Men di m non Pola, Lòvens gen kèk ti pwoblèm ansanm avè w? Rantre lakay mwen la, Manman m pral ban m tèt fè mal avèk pil pawòl li yo. Pito m fè yon ti tan la. Men, m pa kwè m ap janm ka padone l pou sa l fè a. Ou gen pou wè papa m mouri, Li pa t janm konnen si Poula t ap jere yon lòt nèg sou li non. Pou m pase tout ane sa yo avèk yon manman, epi se 19 an pou m ap dekouvri kiyès li ye vrèman? E fason Paul ye a la, Paula pa fouti di m li konprann li, li konn tanperaman l. E jan m wè Paul ap boule la, li plis sanble yon delenkan. E tout sa yo, se Paula ki responsab. Moun Paul ye a, si Paula pa t abandone l, li pa t ap janm konsa. Papa, poukisa chak fwa fò w antre nan diskisyon ansanm avè m? Paske ou menm avèk Lovens tounen yon zo pwason pou mwen anndan kay la, ki kwoke nan gòj mwen. E sanble si m pa bat do m ansanm avè nou nan kay la, n ap toufe m. Men papa, kisa Lovens fè w? Pouki w pa asepte m pou li? Pou menm rezon yo pa t aksepte Dalounda pou mwen an. Bon kounya men w avèk Dalounda, se paske yo te fè lanmou pase avan. Dalounda, li pa menm moun avèk fanm jenerasyon sa yo. Ou konprann mwen? Dalounda s on fanm ki renmen debouye l. Dalounda s on fanm li pa t janm wè nan enterè m. Nou te renmen e li menm sèl sa l te met devan l se travay pou n fè siksè a de. Lovens menm jan tou papa, l ap antre nan inivèsite, medsin. Nan ki inivèsite pitanm? UEH. O, e vre? Ebyen, se bon bagay. Men, tonnè krisboulit mwen ap kite kanmenm. Alo, mesye Gordon, kòman ou ye? Bon, ou konnen, m pa mal non gason m. E ou menm, ou pa mal? Bon, dirèk, di m non, kilè n ap fini avèk pwosesis bous la la? A wi, gason m. Ou gen yon ti pwoblèm dirèk. Mwen twouve w vrèman sonm, mesye Gordon. Bon, gason m, mwen gen move nouvèl pou ou wi. Kisa dirèk? Move nouvèl? Ou konnen kijan sistèm peyi sa ye, se magouy sou magouy. Tout bagay te fin regle, m te gentan voye tout relve de nòt, lèt motivasyon eksetera. Yè, mwen rive lòt bò a, kisa yo di m? Yo di m konsa pa gen bous ki disponib ankò. Poutan, se sèl konkou a nou te rete. Mwen vrèman dezole Lovens, ou pèdi bous la. Bonswa Darline. Cheri kòman w ye? Bon, m pa mal non, e ou? Byen wi, e ou babe? W ap byen pase cheri. Ki bò sa baby? Oh, dezole, m vle pale de yè, lè w te nan ba avèk Johnny an. Lovens m vrèman dezole, se pa sa w panse a baby. Wi, se pa sa m panse a, ou gen rezon, paske m te panse ke w pa t ap janm soti a de avèk Johnny. Ban m esplike w, tanpri. Non Darline, pa di m anyen. Yè mwen te rele w, ou te di m konsa, se nan sant legliz la ou te ye. Pa vre? Kounya, m p ap pran lòt pawòl, oke? Cheri pa fache avè m, m ap esplike w tout bagay. Johnny esplike m tout bagay deja, oke? Tout bagay. Kisa Johnny esplike w la? Èske w gon bagay w ap kache m, Darline? Men Lovens, pouki w ap poze pil kesyon sa yo? Ou pa konn sa pou w di, pa vre? Anben ban m raple w. Ou te di m konsa ke se mwen ki dezyèm mennaj ou, pa vre Darline? Silteplè baby. Ban m verite Darline, èske se Johnny ki te pran vijinite w? M vrèman dezole Lovens, se pa Johnny ki te pran vijinite m. Darline, tanpri, sèl sa m vle tande la, jis ban m verite, oke? Bebe, ban m yon ti tan pou konprann mwen non. Oke, mèsi Darline. Bon, m ap lèse w oke, m pral fè yon bagay. Lovens, m vrèman renmen w. Si m pa t di w kèk bagay, se jis m pa t vle blese w. M rive nan yon tan. M pa gen moun m ka fè konfyans ankò. M pa konn si se pou m fè w konfyans, oubyen si se pou m fè manmi konfyans. Bon, m pa konprann anyen ditou. Ebyen, mwen plis ke blese, oke, paske ou blese m, manman m blese m, e sistèm peyi a blese m tou. Paske, fèk talè a la, direktè a rele m, li di m konsa ke mwen pèdi bous etid la. Oke? Bye, darling. Tanpri Lovens, se manman w. Menm si sa fè w mal, men fò w eseye ba l yon minit pou tande sa l ap di w la. Gon pwovèb ki di w manman chen pa janm mòde pitit li jis nan zo. Wi, men pafwa, lè yo mòde vyann nan twòp, li konn fè mak sou zo a wi. Al kote l anndan non Lò. Menm si e pa pou n regle tout bagay, omwen, n a antann nou sou yon pwen. Oke, m pral kote l mant Chantal. Men, m pa vle antann anyen ansanm avè l. Oke? Misye fon rive deyò a wi. Mwen wè l fin manje, m pa konn sa k pase l, li gon sèl anvi babekyou k monte l. Bon, jan m wè pitit gason m nan marye ansanm avèk manje, li pa kite mennaj la menm. Li poko gen lòt mennaj non. Li poko, sa vle di, Dàn te gen mennaj deja? Oh, ou pa t konnen? Li poko janm prezante m yon ti mennaj non. Pou jan papa Dàn te cho tankou founo dife, li pa pran kòd papa l non. Men sa k te pase menm ki fè yo kite? Li te rele Roza e se pa kite yo te kite, men yo jis pa ansanm ankò. Alò Vin, se pa w ap fè blag? Bon di yo pa ansanm ankò epitou di yo pa kite. Li mouri. Oh! Sa l te genyen menm? Li te soufri kansè sèvo. Ah, se vre? Ebyen, nou fin rive wi, si nou panse nou ka bon sou Luc. Yo aranje yo pou y al nan menm inivèsite. Ebyen, se bon. Tout bagay gentan fin regle avèk Lucio, w ap rantre Etazini nan fen mwa sa kanmenm Darline. W ap konn jòj. M ap montre nou si se pa mwen k ap aktè fim sa. Pitanm, pou m di w tout laverite, se pa twonpe mwen te twonpe papa w. E si se twonpe mwen te twonpe l, m pa regrèt m te fè l. Gen anpil bagay m poko di w, paske m pa t vle w gade papa w mal, koz nou te toujou yon modèl pou ou. Poutan, papa w pa t janm konn valè m. Se travay li sèlman ki te konte pou li ak fè chawa nan lari a. Men sa yo pa t enpòtan pou mwen. E chak lè mwen pale l de sa, se kou ki jete m, se kou ki ranmase m. M vin bouke, alafen, m mete l deyò. E alepòk m te zanmi ansanm avèk Jozèf. Apre yon ti tan, nou vin renmen, epi m vin ansent pou li. Men apre sa, m te oblije kite l, paske nonsèlman l te gentan gen lòt pitit, e li te marye tou. Anplis, li te tou mawon. Li te bliye pitit ki nan vant mwen an. M t ap pase anpil kalamite avè w. Pou te manje, se t on kòz. E papa w li menm nan, li pa t janm pase wè w. Lè Pòl vin fèt, mizè m ogmante plis. Kalamite m ogmante pi rèd. M te santi m pa t yon moun ki t ap viv sou tè sa ankò. M te oblije pote l bay, fè kado l, paske m pa t ap ka okipe de pitit. Men pitanm, m pa di w pou w padone m. Apre, papa w te vin montre m li chanje, men l pa t konnen si m te gen yon lòt bebe. M te oblije pa t ka al pran l, menm si bagay yo te vin amelyore pou mwen. Epi sou 5 an, papa w tonbe l mouri. M vrèman dezole pitit mwen, m vrèman dezole. M padone w manman, tanpri, pa kriye ankò. Mwen eseye mete m nan plas ou. M konprann tout doulè w t ap sibi yo. Tanpri. Bon, m p ap fè l wè m non. Jodi a, fò m konn tout ti konplo ke m pa t ko konnen pou m fin demoli relasyon sa. E jan m wè l ap fè ti vwa l fè kendonk kendonk byen piti a, m gentan santi se avèk ti bway djòl chabon an l ap pale. Bon, epa w pa t janm pran apèl mwen boo. Boo silteplè, m anvi pale avè w. Si m pa t vle w pale avè m, m pa t ap pran apèl la Darline. Men, tanpri, bat pou pa di m bagay ki san sans. Cheri, m te jis al nan bar la avèk Johnny, se jis m pa t vle l di w ke m te pèdi vijinite m avan ke m te rankontre l. Menm ke sa l pa kenbe pwomès li. Se jis m pa t vle w pran m pou moun m pa ye. Menm ke sa m pa ba w manti Lovens. M pa t gen lòt mennaj avan Johnny. La, Darline, ou kòmanse di m bagay ki pa gen sans. Non cheri, se sur, lè m te nan reto, yo te vyole m, men m pa t janm di pyès moun sa. Oh, kisa? Vyole w Darline? Men poukisa w pa t al lajistis oubyen nan ministè fanm? M te jis pa t anvi di sa, paske m pa t gen le kouraj. Men poukisa bebe? Paske se te tonton m, frè papa m nan, Lucio.